montre mizè Ayisyen nan Sendomeng. Sa se yon Ayisyen kote k ap mache sou teritwa Sendomeng, kote imigrasyon kenbe l nan senti pantalon. Se ke Ayisyen an li detounen wout li kote li ta prale. Gade pou wè, Ayisyen t ap vini li menm, epi kounye a la, mesye imigrasyon rankontre ansanm avè l, yo pran l men y ap travèse lari ansanm avèk li. Kounye a li pran li, li remèt li bay yon lòt, epi kounye a l pral moute machin ansanm avèk li. Se ke Ayisyen sa a, gen dwa te gen rad li lakay li, te gen dwa gen kòb li, kounye a w ap wè yo pran l, yo pral voye l Ayiti. Se ke sa se yon pwoblèm pou wè valè mizè Ayisyen ap pase. Gade pou wè. Yon pil Ayisyen chita nan machin nan. Pandansetan yo kontre yo nan lari. Yo pa menm konnen si yo te kite bagay lakay yo, si yo te kite pòt yo ouvri, annik yo pran yo, yo mennen yo ale. Tankou sa se yon bagay ki grav. Ou wè tankou nèg sa li menm l ap pale, l ap bay opinyon l, l ap di ke non, nou menm lè nou Ozetazini, dekwa nou imigran, se ke se pa konsa pou n ta trete Ayisyen yo, paske nou menm tou nou konn vwayaje tou. Se ke si nou ap pran moun yo, nou pa ta bezwen ap bosale yo, pran yo byen. Nou pa bezwen fò n ap maltrete yo. Konprann? Yo te santi yo mal lè misye te di sa. Gade yon Ayisyen k ap mache ansanm ak yon bisiklèt. Pandan l sou bisiklèt li, yo pran l kote yo pran li, yo pral mete l nan machin. Konprann? Sa vle di ke sa se mizè Ayisyen ap pase nan Sendomeng. Gidè se pa tout Ayisyen k ap pase menm mizè non, men se kèk Ayisyen k ap pase mizè nan Sendomeng. Ayisyen sa yo kite Ayiti pou lavi meyè, pou yo al pran yon lòt refij nan peyi vwazen, kote y ap chèche yon lavi meyè pou yo wè si bagay la te ka chanje, si yo te ka jwenn lapè. E yo kouri anba bal ann Ayiti, yo kouri anba grangou, anba touman ann Ayiti. Lè yo rive nan Repiblik Dominikèn, kounye a y ap kouri pou imigrasyon. Gade pou wè, gade yon Ayisyen k ap kouri. Li wè imigrasyon, l kouri. Ou pral wè y ap kouri dèyè l. Pandan w wè l ap kouri la, Ayisyen an fin sove wi. Imigrasyon yo kirye, yo santi fò yo jwenn Ayisyen an. Se ke y ap kouri dèyè l. Men Ayisyen sa tou menm wè l manke lespri, menm si se te mwen m t ap fè yon lòt wout. Li kouri twò dwat. Enben gade jan l ap kouri. Men machin lage dèyè l. Imigrasyon lage dèyè l. Wè li wè kote Ayisyen ap kouri. Wè jan l ap kouri. E yo lage dèyè Ayisyen an. Se ke la, nou menm Ayisyen ta mande fò nou ta chanje peyi nou pou nou wè kòman pou bagay sa pa ta pase Ayisyen ankò. Lè Ayiti rete nan eta li ye a, moun ap toujou dèyè vin vwayaje, ap toujou dèyè pati. Men si nou te fè yon jan nou te viv avèk peyi, gade Ayisyen k ap kouri, wè jan y ap kouri dèyè l. Wè jan y ap kouri dèyè l. Se ke si Ayiti te bon, Ayisyen sa pa t ap pase mizè sa a. E sa k pi mal la, si yo te pa t kenbe l, li t ap bon, y ale yo kenbe l. Wè, nenpòt de chèf dèyè l. Machin al bare l devan, epi li menm, se ke Ayisyen an fè yon sòt, si l konnen l te fè yon lòt wout, l al kouri pou l al soti sou gran lari, lè l rive sou gran lari, epi tan machin nan gentan ap tann li. Sa vle di nan sans sa a, gade mizè Ayisyen ap pase nan peyi etranje. Non sèlman peyi etranje, nan peyi Sendomeng, yon peyi kote nou te okipe, kounye a gade lakay li, yo vin ap pran Ayisyen, ap pran, ap maltrete w, voye w nan lari, pran w nan lari, voye w tounen lakay ou. Se ke nou ta mande Ayisyen, an nou met tèt ansanm pou nou wè si n te ka sove peyi nou. Paske nan sans sa, sa l ap pase menm jan konsa, gade w Ayisyen an yo kenbe l. Pandan yo kenbe l kounye a la, wè, Ayisyen an t ap travay tè, wè manchèt li te nan men ni, men kounye a men yo pran l. Wè jan Ayisyen an tou bouke, gade pou wè, gade wè, w ap wè jès Ayisyen an kòman l ap fè. Se ke l bouke, wè. L ap bouke, bouke. Konprann? Gade, lè m sonje peyi m Ayiti, kounye a la, pou wè tout moun prèske fin kite l, moun sa yo te ka sèvi peyi yo. O, gade Ayisyen an, li bouke, li kouri pou granmesi yo kenbe l. Konprann? Yo kenbe l. Sa vle di ke, gade, si nou te ka fè yon jan nou met tèt ansanm, nou te sove peyi nou. Demen se ve sa yo pa t ap rive Ayisyen sa yo. Yo vini san papye, yo pa ase de kòb pou yo fè papye, pafwa e pa tout ki jwenn bon travay. Men yo pa ka fè papye yon fason yo oblije mache inegal nan peyi a. E lè y ap mache inegal konsa, lè yo kontre avèk yo pran yo a rad sal, pran yo avèk vye rad travay sou yo. Gade yon Ayisyen ki gen moto li, l ap mache nan lari, kounye a yo oblije pran l. Ou konprann? Kounye a yo pran moto a, yo pran Ayisyen an. Kounye a yo pral voye l ale lakay li, nan peyi li, epi moto a menm ap rete pou yo. Konprann? Gade yon lòt Ayisyen, yo pran moun k ansanm avèk li, kounye a l ap revandike, yo pa menm di l, yo pa menm mande l papye men non. W ap wè chèf yo parèt, yo vini an bosal sou Ayisyen an, deske se Ayisyen l ye, yo mande l pou l desann. Yo mande l pou l desann. Sa vle di ke nan sans sa, sa vle di ke depi se nwa ou ye, ou pa epanye. Konprann? Depi se Ayisyen yo pa epanye, w ap wè tout vin parèt sou li. Konprann? Y ap gonfle sou li poutèt paske li se Ayisyen l nan machin nan. Men, misye li menm li gen papye. Misye li menm li gen papye. Kounye a yo pa menm poze l kesyon, ni anyen. Anyen poutèt l ap pale. Sa di yo vle ale avè l tou. Sa vle di regle pou wè imigasyon, chèf imigasyon ap fè jan de bagay sa, hein? Chèf imigasyon ap fè jan de bagay sa. Regle pou wè, yo bloke nèg la. Hein? Y ap pale ansanm avè l, tout vin gonfle sou li nèt. Konprann? Tout vin gonfle sou li. Se ke l t ap revandike pou Ayisyen yo te pran. Konprann? Wè? Yo pa menm poze kesyon menm. Yo pa menm di l bay, bay, bay l papye l. Wè li? Wè? E minòt. E minòt yo met sou li. Sa vle di pou demoutre w. Wè li? E pa pran misye pral mennen l ale. E men machin li la. Konprann? Men machin li nan machin te ye. Sa li pral moute l. Wè Ayisyen sa byen chèlbè, byen trankil li wè. Wè kounye a de moun pran l, youn ap kenbe l agoch, kenbe l adwat, ap moute l nan machin. Kareman. Se ke bagay sa ta lè pou l fini. Konprann? Bagay sa ta lè pou l fini. Sa a se youn nan bagay fò nou ta met tèt ansanm vrèman vre pou n sove peyi sa a ki fin defini konsa. Gade pil bèl ti Ayisyen ki te ka sèvi peyi yo, ki te ka travay nan peyi yo, gade kounye a fòk yo oblije ap mache, ap moute desann nan peyi vwazen, ap mache avèk ti chache nan men, ti valiz nan men, e moun ki te ka fini klas yo. Konprann? Wè mesye sa li menm, li di non monchè, sa yo fè a pa bon. Nou pa menm mande nèg la kesyon, nou sèlman pran nèg la, annik nou al avè li, li pa bon sa n ap fè a bous li ye. Y ap poze l kesyon, li di l konsa, ebyen, kisa l wè nan sa, kisa l vle, kisa l ap fè ap sa. Annapre, misye wè se otorite k ap pale, li di, a, misye bay vag, li retire kò l, pase regle pou wè sèl li menm, wè l di non, non, sa pa bon. Li di sèl li non, sèl li menm.